Hi guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. Jodi a, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a, nou ti chita pale. Kote m gen kèk kesyon, m t ap pale avèk yon zanmi m, epi l te poze m, epi m te chwazi fè yon videyo avè l pou nou ka gen plis konesans de sa. Epi nou menm tou, si nou vle ban m ide nou, n a di m kisa nou panse, ok? E avan m kòmanse ak videyo a, m p ap janm sispann di tout Team Dina m yo mèsi anpil. Mèsi paske nou toujou la avèk Dina e nou toujou ap pataje videyo yo. Nou la, nou fè m santi nou la e m pa sèl. Menm si nou pa wè m chak jou nan videyo, m fè videyo bagay sa yo, men m toujou ap panse. E si nou wè m pa lage lòt la, konnen avèk menm rad sa, konnen m pa t jwenn sijè a. Donk, se yon sijè ki vrèman enpòtan e se yon moun ki trè espesyal ki te ban m ide a. Donk, ok, n ap kòmanse avèk videyo a. Ok, moun nan te poze m kesyon yo, epi fini m ap bay ide pa m, epi si wi, poukisa, si non, poukisa, ok? Paske kesyon yo pa anpil. Donk, m ap bat pou m esplike nou, pou m byen detaye repons mwen yo, pou videyo a ka plis gen sans, ok? M swete nou konprann. N ap kòmanse ak videyo a, Team Dina. Premye kesyon se, kesyon, èske ou panse li bon pou yon gason marye avèk yon fi ki pi gran pase l? Ok. Kisa m ka di? Èske li, kesyon an se, èske li bon pou yon gason marye avèk yon fi ki pi gran pase l? Pou mwen menm, wi. Wi, poukisa? Pandan yo di ke lanmou pa gen laj la, pou mwen menm li limite. Pa egzanp, gen gason ki toujou di konsa ke sa pa pwoblèm, sa pa pwoblèm si m renmen avèk yon fi oubyen marye avèk yon fi ki gen menm 10 an anplis mwen, 20 an anplis mwen, eksetera, eksetera. Mwen menm, pa gen pwoblèm, ou ka toujou marye avèk moun ki pi gran pase w. Men pou mwen menm, li limite. Pa gen pwoblèm, moun nan ka gen 5 an anplis ou, li gen 3 zan, 2 zan. Li bon, men, imajine w, m pa wè yon gason ki pral marye avèk yon fi ki gen 20 an anplis li. Pi devan, pou mwen menm, fwaye sa pral gen pwoblèm. Sitou gason yo. Pou mwen menm, li t ap plis bon si fi a te, gason gen plis laj ke fi a. Paske nou konnen nou menm ki fi, nou gen yon laj nou rive ke nou pa menm jan ankò. Nou gen yon laj menopòz, nou gen yon laj tou, gason yo konsa tou, men fi yo plis. Wi, gason yo konsa tou, men fi yo plis sansib nan sans sa, ok? Mwen menm m ta konseye yon fi, m ap konseye yon fi renmen, marye, pa renmen, marye avèk yon gason ki pi gran pase l. Paske gason yo, omwen, gen de laj yo rive, e li p ap tèlman parèt. Men fi yo, fwaye sa p ap bagay vre. Li p ap fonde, li p ap soude vre, ok? Fwaye sa p ap rete vre, paske sitou nan dènye tan sa yo, kòman gason yo ye, lè fini pou al renmen avèk yon, gen moun ki fè l. Gen moun ki fè l. M konnen gen moun ki marye avèk gason ki pi piti pase yo. Konsa tou, gen ki reyisi. Ou pa janm konn si y ap reyisi nèt, paske, èske nou konprann? Pou mwen menm, ok, an de mo, pou mwen menm, wi, men li limite. M pa gen pwoblèm moun k ap di lanmou pa gen laj. Ok, lanmou pa gen laj, men gon yon lè, mezanmi, gon yon kote lanmou an rive ki egzajere, gon yon kote li twò egzajere. Renmen avèk yon moun, marye avèk yon moun ki gen 20 an anplis ou, yon fi, e pa yon moun, yon fi ki gen 20 an anplis ou, 25 prale, mezanmi. Imajine w, ou gen 25 an, epi fini w al renmen avèk yon, w al marye avèk yon fi 45 an. Sa, pou mwen menm, li pa lojik. Paske fanm yo gen yon stad ou rive ke bagay la p ap dous menm jan, ok? Sitou gason kounye a, sitou gason kounye a, bagay yo, m pa konseye l. Pou mwen menm, non, ok? Pou mwen, m swete nou klè. pou repons sa, m swete ke m byen esplike kisa m vle di, ok? N ap kontinye avèk videyo a. Dezyèm kesyon an se, èske li toujou alamòd pou yon paran chwazi pou pitit li? Èske li toujou alamòd pou yon paran chwazi pou pitit li? Li pa alamòd. Li pa alamòd. E li pa alamòd men li bon. Gen anpil ka mwen wè ke lè se paran ki chwazi. E pa tankou paran jis di w konsa, ok, men entèl, marye a entèl. Non, lè w mete paran w, lè paran w ede w fè chwa, li pi bon. Lè w mete paran w okouran de tout sa w ap fè. Epi lè konsa, paran moun nan konnen, paran w konnen. Donk, vin gen yon respè moun sa a ba w anvè paran w e anvè ou menm, gen de bagay ki p ap fèt. Ki p ap fèt vre. Paske moun sa a, li gon fason li pral abòde w. Konsa tou, gen ka, paran yo, lè timoun yo vin prezante yo yon moun, yo jis di konsa, ok, entèl pa bon, entèl pa bon pou tèl moun, bagay sa yo. Lè konsa, paran yo konn fè move chwa tou. Gen sa tou. Men, 90 pousan, wè m mete l 90 pousan, sitou nan dènye tan sa a, bagay yo prale trè mal, trè mal, trè mal, trè mal, trè mal. Depi w pa mete paran w, m pa di paran w ap jis chwazi yon moun pou ou, men lè w mete paran w okouran de tout bagay, ou gen anpil chans reyisi, ok? Ou gen anpil chans reyisi. Mwen menm m gen anpil egzanp devan m kote m wè gen anpil moun. Lè yo mete paran yo, paran yo pran a la relèv pou yo, li ede yo fè chwa a. Li bon, li bon konsa. Men alamòd, li pa alamòd ankò. Se lontan m sonje bagay la te konsa, men kounye a ou konnen tout bagay ap chanje. Men m panse pou jan tan sa, tout tan sa a prale la, m panse pou jan tan sa a prale la, li pral ap vin konsa. Paske se pa tout paran k ap aksepte pitit yo antre nan nenpòt fanmi. Èske nou konprann? Paske bagay yo vrèman grav nan moman an la. Mond lan alanvè. Ok? Mwen menm, mwen menm antanke yon jèn, franchman gen bagay m ap gade ki vrèman, pa wè kisa pou m di, èske jèn sa yo, èske jenès sa a m wè la a, fiti peyi a oubyen m pa konnen, sitou Ayiti. Bagay la grav. Donk, mwen menm m konseye nou menm jèn, mete paran nou, mete paran nou okouran, sitou lè, m pa di renmen, paske lè w renmen avèk yon moun li diferan lè w chwazi, lè w pral di konsa ok moun sa a ki pou mari w, m pa konnen, madanm ou, li diferan, ou konprann? A lè E renmen an diferan a lè ou di ok w ap chwazi moun sa a pou fè vi w. Si paran w okouran l ap pi bon pou ou. Mwen menm, li pa alamòd ok. Men mwen menm, m baze sou li. M baze pou paran w konnen tout bagay ok. L ap bon pou ou anpil. M panse dènye kesyon, èske yon fi ka mande yon gason fiyansaj? Pou mwen menm non. Non. Poukisa non? M ap baze sou sosyete ayisyèn nan. Jan gason ye. Wè, m pa menm, m poko menm pral nan Bib la. M ap baze sou sosyete ayisyèn nan sèlman. Imajine w yon fi pral mande yon gason maryaj. Pi devan bagay la ap myèl pou fi sa. Franchman m pa konseye, m pa konseye. Gen de fason, se tankou, ki konsèy m ka bay? Gen de fason ou bezwen, ou di konsa ke moun sa se li menm ki pou mesye marye w. Kòman ou pral fè? Nan jès ou, nan fason ou w ap atire moun nan, e fason ou wè l, fason moun nan wè w, tout sa yo ka pwouve pou moun sa ka vin wè ou ka madanm ni. Lè konsa w ap fè moun nan, w ap fè gason sa mande w maryaj la pi vit. Men jis rete konsa w al mande yon gason maryaj, fiyansaj, maryaj, fiyansaj, m pa konseye moun nan, ok. N ap baze sou Bib la, pa di menm kote gason ki dwe mande e fi maryaj, ok. Gason kite kay paran l, l al mande fi maryaj, epi bagay, etsetera. Ok. Kisa ankò m t ap di? M pote yon ti konsèy, paske m konnen ke pifò, m konnen pifò moun k ap swiv mwen, Team Dinam yo, nou pi fò se jèn nou ye. M konnen gen granmoun tou. E sa fè m plezi. Men jèn yo, desizyon n ap pran nan vi nou, m swete ke nou panse de fwa. Panse l, reyalize l, ekri l, mande, èske sa bon? Sitou nan dènye tan sa. Paske mwen menm, bagay m ap gade k ap pase nan tan sa la, si w pa pran men w, ou pa rete anba pye Bondye an premye. M toujou di nou sa. Pi bon wout la, se rete fè wout la avèk Bondye. Pran Bondye pou bon zanmi w. Tout sa w ap fè, mete l ladan l. Epi apre sa, mande konsèy avèk moun ki pi gran pase nou, paran nou. M konnen gen de paran, epi fini. Pou bagay, èske paran ka chwazi pou pitit yo tou? Paran ayisyen yo gen pwoblèm, yo gen defo sa a. Gen de, yo manke alèz avèk pitit nou. Lè konsa vin fè pitit yo pa ka vin di nou, men desizyon y ap pran. Èske nou konprann? Yo pa ka di nou ki desizyon y ap pran. Donk nou pa fè timoun yo zanmi nou, nou pa fè yo alèz avè nou, yo pè vin di nou sa. Donk, e sa ka fè yo fè move chwa, ok? E sa ka fè yo fè move chwa. Mwen, m toujou ap panse, m toujou di konsa ke, m ap di konsa, pifò moun k ap viv Ayiti mal panse. Franchman, lè gen de panse nou fè, gen de fason nou aji avèk timoun yo, se nou menm ki pouse yo al fè bagay yo pi vit, ok? Kounye a la bagay la chanje. Men chanje mantalite nou. Alèz avèk timoun yo. Alèz a paran nou. Pou nou sispann fè move vi, fè vye chwa, ok? Lè w mete paran w, fè paran w, m pa di w di paran w tout bagay. Men gen de bagay, gen de laj ou rive, fòk ou mande yon moun ki pi gran pase w, ki gen esperyans lan, kisa l panse. Jis rete konsa ou pran yon desizyon paske ti jèn nan, ok, m alamòd, ok, kòm entèl te di se laba, ok, m ap fè l. Sa pa gen sans. Mwen, nou, kounye a, nou menm, nou vin prèske pran lari. Franchman, bon, m p ap menm di toutouni paske nou pran l deja. Nou pran l deja. Tout moun k ap di konsa ke Ayiti se si, Ayiti se sa, se menm nou menm nan. Nou gen yon vye mantalite. Nou gen yon vye mantalite. Ou konn kiyès ladan w ki yon ti jan mye, se sa k ap viv deyò peyi a. M gen enpresyon depi yo kite peyi a, yo ale nan yon lòt peyi, yo wè kòman lòt nasyon yo ap viv bagay sa yo, yo yon ti jan adapte yo avèk fason lòt moun yo ye. Ok? Men nou menm Ayisyen, m santi ke nou tèlman lwen, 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 nou lwen verite a, nou lwen, nou tankou moun ki gen retraso an espanyòl. Nou an reta nan memwa nou, nan panse nou, nan konesans nou. Gen kot, lontan te gen edikasyon. Imajine w, yon moun li fini lekòl li, pou l pa ka pran yon desizyon nan vi l, pou fini lekòl ou, m pa bezwen menm di w al nan inivèsite. Mwen, m kite inivèsite a yon bò. Ou fini lekòl ou, ou entèlektyèl, pa vre? Ou fè filozofi, ou fè tout bagay, pou pa ka pran yon desizyon. Hein? Pou pa ka pran desizyon, epi fini nou plis baze nan bagay negatif ke nou fè pozitif. Epi fini nou di peyi a ap chanje. Pa vre? Se pa politik m ap fè. M jis ap baze kote nou menm Ayisyen, nou gon, e menm nou menm ki gen pwoblèm ak tèt nou. Pa vin di Ayiti pa bon, e timoun yo pa bon, e menm nou menm nan, e de jenerasyon an jenerasyon, e depi lontan. Kounye a la, si nou vle bagay yo vin chanje, kisa? Chanje mantalite nou. Chanje mantalite nou. Lè timoun nan, lè nou wè timoun yo ap fè move bagay, y ap plede soti byen ta, y ap plede fè vye zanmi, rele l, chita pale avè l. Wè mwen menm, m p ap di konsa ke m gen pi bon paran o mond. Wè papa m, gen de lè m ap rele, m rele papa m, nou fè ti blag. Men gen de lè, yo rele m kòrèkteman, yo ban m konsèy. Se sa. Se sa, fè timoun yo zanmi nou, pou nou konnen ki sa k nan may yo. Lè konsa n ap fè yo, n ap ede yo pa pran move desizyon nan vi yo. Paske imedyatman ou pran timoun nan, w al mete l lekòl, gentan gon lòt edikasyon kòmanse, ou te kòmanse ba l la. Lè l te lakay la, imedyatman sa kraze. Si timoun sa pa gen bon tèt, si w wè w gon timoun ki fini tout lekòl li, Li fini tout klas li. Epi w wè, li toujou jan l te a oubyen li pa deraye, di Bondye mèsi. Paske lekòl se premye bagay k ap fè timoun yo gate. Lè konsa, lè timoun nan kòmanse gen lòt bagay, pou l gen yon ti bagay nan tèt ou, pou bagay. M konn gen kesyon ke m bezwen mande papa m. M rele papa m. Èske papa, tèl bagay fèt tèl jan? Gen paran ki tèlman mal, yo tèlman, yo jis, kòm yo konn se devwa yo pou voye timoun yo lekòl, yo jis voye lekòl epi fini. Yo pa bay sa regle anyen pou yo ankò. Yo pa mande kisa w ap fè, kisa w p ap fè, yo pa mande w, yo pa mande sa, m pa, e pa, m konnen w voye timoun nan lekòl tou, men omwen chita avèk timoun nan, menm si yon fwa nan yon ane, wè m di minim, yon fwa nan yon ane, chita mande timoun nan, ke l oke. Èske nou konprann? Sa fè m mal anpil. Sa fè m mal, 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 mal pou mwen jan jenès sa ap fin deteryore. Yo fini. Yo fini nèt. Nou pa gen jenès ankò. Non, nou pa gen jenès ankò. Rezo sosyo sa yo. Brèf, ok. E, m ka di ke m renmen kesyon sa yo. M renmen kesyon yo lè anpil, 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 anpil. Wè, tankou m gen sè m, m pa di konsa sè m yo se sè ki pi bon. Men gen de blag m konn ap fè avèk yo, yo konn ap di konsa, oh, èske sè m tèt yo dwat bagay sa. Epi w wè kòman timoun yo, kijan yo panse avè yo. M toujou ap ba yo ti konsèy, menm si an blag, m toujou ap fè l. E sa paran yo, paran ayisyen yo manke fè a timoun yo, ki fè timoun yo konsa. Brèf, donk, m renmen kesyon yo. M swete ke nou konprann repons m te bay yo. Anpil bagay sa lakay yo tou. Ou pè fè tèl bagay paske entèl ap bagay. Paske sosyete a. Ou pè fè tèl bagay pou sosyete a. Fòk nou sispann a bagay sa a tou. Ok? Gen anpil bagay nou pa ka fè, gen de anpil desizyon nou pa ka pran nan vi nou, se akoz de sosyete a. Epi sosyete nou mal fòme. Mal fòme. M ka di pifò entèlektyèl yo, tout moun ki gen bon konesans yo, tout kite Ayiti. Minim, yo minim sa k rete Ayiti yo. E yo pa lwen kite l. Donk, n ap kite peyi nou, n ap bagay, peyi nou ap fini nèt. Zewo konesans. Zewo edikasyon. Zewo respè. Zewo nan tout bagay. Nou sèl bagay nou fè 160. Negativite. Negativite, move bagay, vye bagay. Sa sèlman nou fè sèlman. 100 sou 100. 10 sou 10. Negativite sèlman. Brèf, ok, m swete ke nou te renmen videyo a. E m swete nou bay ide nou tou. Si te gon bagay m mal di oubyen m pa konnen nou pa dakò avè l, nou ka di l nan kòmantè a. Ok? E se te tou pou jodi a. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!.